madanm, bèl madanm. Pè a, sa k ap di la? Nou la, sa k ap fèt? Nou la, wi. Bon, apa m pa janm tande bri w? Epi ou konnen pè a, nou la, nou poze. Mwen se aktyalite w ap fè, papa. Oblije. Men ban m di w yon bagay, paske kounye a ou konnen mwen menm se Bondye m ap sèvi. A di fò m ka mete w nan bon chemen an, paske chemen k ap bon pou ou a se li pou m ba w. Konvèti kounye a, pè a? M konvèti, kounye a se moun Jezi m ye, m pa nan voksal ankò. E ban m di w yon bagay, demwazèl m konnen, ou menm avèk lòt bòs la, nou fè yon pakèt byen pou mwen. Men si m wè w nan yon pozisyon, fò m kare lapo w paske m pi gran pase w. Ok. M panse aprann respekte moun ki fè byen pou ou. Lè m ap gade sou rezo sosyo, paske m gon telefòn toujou branche, m kwè m wè w avili. Bagay la fè m mal, bagay la ap manje m anndan kè m. Paske m konnen se madanm malpougra w ye. Alò pou m wè w afiche avèk yon lòt nèg sou Facebook, anbrase, mezanmi, bagay la bon. Se pa avè m ou ye non, m santi bagay la se mwen bagay la rive a. Men. Mwen menm avili sou Facebook? Wi, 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 avèk yon polisye. Avèk yon polisye. Men se yon zanmi, m pa aprè malpougra m pa gen pèsòn lòt ankò. Se yon zanmi wi. Ou konnen kòman ayisyen ye depi yo wè yon bagay yo tou fè l ap fè la une, tou ap fè yon pakèt. Apa w gon bay tèt kase blese. Kay kote yo bat ou nan pitit? Non, sa se ou konnen nou genyen nou pa twò lib. Se pandan n ap pase yon kote epi nou pa t konprann kote a n ap kouri epi m al frape. Nan kèk bwa? Nan yon pye bwa. Paske nan raje nou te pase a. Men jan m wè l, sa di se yon kout djam ou pran wi. Non, ou pa konprann kòmsi w ap pase, epi pandan w ap kouri w ap pase ou pa atann si w pa wè avèk bwa, flè bwa ap frape. Ban m di w pitit Bondye m. Lavi a se de woul li ye. Gon woul pozitif, gon woul negatif. Moun ou wè k ap fè byen pou ou a, k ap mete w nan yon eta ke w pa t ye, se avè l pou kenbe. Pa okipe moun k ap ay ba w bèl pawòl pou ay kouche ba li, pou vyole lòt la. Ou konprann? Reziye w. Si se satisfè nèg la pa ka satisfè w. Ou konprann sa m ap di w la? Gen ti bwa kòchon, m ap ba w yon ti remèd ba li. Petèt se te, ou pa bezwen ban m do w pou sa. Avè w m ap pale. Sa vle di ou di a do m ap pale. Sa w ap fè yo, yo bon. Piga m rele apre w. M on ti jan prese pè a, se yon randevou m genyen. Men ou pa ka prese pou mwen, mwen m pa ka prese pou ou. Ou konprann? Envite, tanpri souple, pa twonpe malpougra ankò, mezanmi. M pa twonpe malpougra, se sa nou pa ka konprann nan. Yon fi, yon gason ka zanmi. Èske polisye sa w byen avè l la, èske polisye sa p ap mennen ankèt sou malpougra? M pa kwè, m pa kwè l ap fè sa. Ou pa kwè? A! Tanpri souple, piga w fè, piga w trèt malpougra non. Non, sa p ap fèt. Men w a polisye. Jan de dil sa yo k ap pase la, polisye yo se ankèt y ap mennen pou yo mare nèg. E ou byen avè yo. Antouka, pè a, ou pa bezwen deranje w. Ou konnen si w ta trèt malpougra, w trèt mwen tou. Pa enkyete w. Sa rele bon grenn. Antouka, mèsi pou konsèy ou yo. Ok. Ou bèl fanm se vre. Menm si l pa ta ka fè anyen pou ou, li pa ka djonpo w vre. Li pa ka satisfè w anba kout manchèt, men reziye w pran ti sa l gen an. Ah! Bondye papa! Se pa lòt. Non an pa kont li. E non an pa kont li. Mia! Hey, hey, hey! Kanpe la, mete men w! Bèl papi. Ya. Se bèl papi. Ou panse m pa t ap kwaze avè w, pa vre? Ou pran dyaman m, kou non w vire, ou pa wont menm. Hein? Kou non w mawon, tankou kòmsi e bout tè sa e pou ou l ye, m pa t ap ka kwaze avè w menm. Hein? W ap fè bak, si w fè erè la m ap touye w. Kisa w bezwen? Dyaman m nan pou mwen, fucking bitch! Dyaman w lan pa nan. Ya! Nan men kiyès li w ap di dyaman m lan pa nan men w lan? Ou pa pale m de nonm ou an, ebyen jodi a ou pou kò w, nonm ou an pa avè w. Ok? Yo man! Fuck! Ou ka pa avè l, bò kote l, men nonm nan dèyè do w man. Yo, Rasta. Pa di m Rasta non, lonje bagay lan non, mwen tande t square. Sonje, ou blo. Zanmi fò saj wi zanmi. Gad misye, sye, zafè la hein. Se nèg yo tande zanmi. Yo, Rasta. M ap tande w wi frè. Ou mete w nan kondisyon ou fin blo m, ou vann mwen yon dil, ou koute manzè, ou blo m kounye an. M pa blo w non, nou menm ayisyen nou renmen tout pou nou, sa l ye, ase nou pa janm kontante, jiskaprezan m pa fè w anyen ki mal non, kounye an w bezwen tiye rasta. Ou sanwont anpil menn. E m sanwont. Ya, dil mwen nan men w, ou wè sa m di w la? Epi kounye an, ou fè m vann li menn, epi w ap bay ankò menn. Ou di m sanwont e bezwen w bezwen mouri menn. Ou konnen m pa pè sa menn. M konn sa. Ya, m pa pè sa. Jou a e jou li ye menn. Zanmi fon ti avanse zanmi. Yo. Pase isi ni a. Pase fè bak, fè bak. Bitch, sitou pou ou menm. Ou sanble a Big Big sey. Se sanble a ka travay pou l vant li se swa bwè ti mèlin prete sou misye ni a. Yo rasta ou fon erè menn. Fon erè. Yo. Dim non, m tande nou fè ekip kounya. Nou te mèt te djakout number one nou kraze nou vin fè ekip. Ou menm avèk Atou gang an pami blood nou yo. Nou tout se rara nap fè tande, wè li. Map fout yon bal nan vant. Map gaye trip ou. Se jou li yo ka bo mwen menm nan zong mwen. Se jou m ye menm wi ak gè. Kounya ou santi w fyè. Aprè di mwen an menn epi. Wap rale zam epi ou santi ou di yon fyète pou touye m menn. E pa sa m pa bezwen tiye w non se ou k dèyè tiye m wal dèyè fè konsansis avèk Atou gang blood New York an fanmi. Rasta, nan tout tenten lang sa yo ye la. Kiyès ki vann mwen dil la rasta? M pa konn sa wap di m nan èske kliyan lè m te kliyan bay kounya m pa kliyan ankò bay. Ou pa gen karaktè sa non menn ou chanje konplètman menn. Banm di w bagay poukisa w fistre de mwen Ania. Manzè e vòlèz li pa pale m de manzè menm. Vòlèz te pran l pou al fè boul bòlèt chak fanm bay nou e al fè dil fanm bay. Pou al pran kè yo. Mande manzè jan m tap trete l. Fucking bitch! Di misye jan m tap trete w. Gad misye! Ye! Rasta pa konn nan rans tande se nan don menm tiyo an tiyo nou konn pale avèk madanm bòs konsa. Fè kaka nou dèyè gwo fòlwa. Rasta m pa pè anyen la. On konsta m sot fè la. Yè cheri m pou kont mwen. Bon m di w depi mwen konje m ap vin wè w. Ou pa bezwen enkyete w. So, imedyatman m pran konje a pou 1 pou 2 m vin wè w. Non, ou konnen m renmen w. Sa cheri, t'inquiète, t'inquiète mon amour. Ou konnen Black G se pa w, ou se pa Black G. Ou se kè m. Ou te bezwen m bay, bezwen tiye Nia. Rasta. Misye genlè nan salte a touye yo ap griyen dan. Swa m ale. Swa w ale ki bò? Oubyen nou tou al nan prizon. Soti la, prizon menm. Rasta pa fè erè men polisye a dèyè w la. Epi banm fek mwen m ale rasta. Desann zam nan Nia. Banm fek mwen m ale fè vit. Kisa w di? Ou pran cho m ap pete zen. Bon fling ou ale. Kilè w fè rèv sa yè swa? Misye. Fucking bitch! M ap kwaze avè w menm. Yo! Gwo fal. Ou poko rive kote m non Men Bondye ki te fè w wè ane 2020 an, l ap fè w wè ane 2021 an avèk kè kontan e jwa. Lam ki nan koule nan zye w la, lam dlo sa gen pou l chèche. Ou gen pou jwa nan kè w. Mon frè. Frè m nan, Jezi beni w. M ba l. Que la paix de Dieu soit avec vous mon frère. Ou ka ban m nouvèl Pè Kolo menm? Pè Kolo? M pa konn moun sa non. Ou pa konn moun sa? Non. Oh. Ou di ou pa konn Pè Kolo? M pa konnen l non. Pa touche. Mezanmi rasta ping-pong la ki tann yon pyèj pou bèl papi ebyen misye la ki pran nan pyèj la misye tonbe nan pyèj la aprè nou konnen misye ki rele rasta ping-pong lan la mezanmi ki te met Nia devan la pou bèl papi ka kouri wè Nia pou l rale zam sou li epoutan sa rasta ping-pong ta vin dèyè do l ebyen egzakteman jan rasta ping-pong te planifye l lan la li fèt jan ou wè l la la mezanmi. Ebyen rasta ping pong ki tann pyèj la ebyen bèl papi ki pran ladann ebyen rasta ping pong siveye bèl papi pandan l wè bèl papi bwake sou li a ebyen li vin pa dèyè do ebyen li sezi bèl papi li rale zam sou tèt bèl papi ebyen bèl papi te oblije obeyi e l te lonje zam nan bay rasta ping pong. Mezanmi pa bliye abone avèk chanèl la peze bouton wouj ki make s'abonner an pou abone avèk chanèl la epi peze ti klòch de notifikasyon ou menm ki potko fè sa aktivel sou tout konsa pou pa janm rate okenn nan nouvo videyo nou yo. Mezanmi nou pap janm sispann salye staff Café Créole TV an mezanmi pou bèl travay sa lap fè mezanmi son travay ekstraòdinè mezanmi ebyen nap diw ale ale sou chanèl yo a al abòne avèk chanèl yo a pou yo ka pote pi bèl feyton pou ou toujou mezanmi pa janm bliye sa ebyen jan nou tap diw li an la ebyen rasta ping pong la ki rale zam sou bèl papi ebyen la rasta ping pong ki te ka pase bèl papi la mezanmi ebyen Nia te kanpe sou tchòbòl ebyen Nia te kanpe la mezanmi se tiye l te dèyè tiye bèl papi men Nia te vrèman etone pou jan bèl papi mezanmi te rive sou li e bèl papi te bwake sou li epi l te dezame l e aprè lè rasta ping pong rive ebyen rasta ping pong pran zam ki nan men bèl papi a ebyen Nia pran zam li an tou kote bèl papi te gitan pran ebyen bagay la te ka vrèman myèl pou bèl papi si tout fwa Black G polisye sa mezanmi pat nan zòn nan la mezanmi ebyen bagay yo tap myèl pou bèl papi ebyen bèl papi te rive wè Black G nan zòn nan ebyen bèl papi di nou gen 2 chwa se swa nou tout al nan prizon oubyen nou tiyem paske men polisye a dèyèm nan la ebyen la malpougra mezanmi te oblije mezanmi desann zam ebyen bèl papi te ale yo fon bò yo chak fon bò ebyen se polisye a Black G mezanmi ki sove bèl papi sa mezanmi Nia te ka met fen avèk lavi bèl papi aprè nou konnen Nia te sove avèk dyaman bèl papi an ebyen l tal potel bay malpougra ki se rasta ping pong mezanmi ebyen bèl papi la ki te vrèman joure rasta ping pong li di rasta ping pong pat janm konsa kòman fè misye vin gate nan eta parèy aprè nou konnen mezanmi Nia kote misye Nia te twonpe malpougra mezanmi kote l te ale ansanm avèk Black G mezanmi ebyen sa te fè yon gwo tole mezanmi ebyen nou wè misye ki gentan konnen bagay la la ki se pè kolo paske l di l wè Nia sou Facebook ap byen pase avèk Black G ebyen pè kolo te tou pwofite moman li wè Nia la pou l te blame Nia mezanmi pou l te fon lavaj pou Nia yon lavaj sèvo pou Nia kote misye te mete Nia nan yon sitiyasyon kote Nia t ap panse a sa l te fè malpougra ki pa t vrèman bon ditou kote misye t ap eksplike Nia kòman malpougra se yon bon moun li pa ka fè l yon bagay konsa si tout fwa l ta vyole konfyans malpougra ebyen se konfyans pa l li vyole tou paske malpougra son bon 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 nèg mezanmi se pa yon nèg kòmsi ki la pou fè yon mechanste men son nèg ki toujou ap fè byen ebyen konsèy li te pote pou Nia kote l te di Nia si se bagay malpougra mezanmi ki twò piti reziye w avè l si l pa ka ba w sèvis gen bwa kouchon gon pakèt bagay mezanmi ebyen ki la pou ogmante sèvis lan ebyen pè kolo ki te pwofite okazyon sa mezanmi pou l te ka bay Nia anpil bèl konsèy e Nia te pran konsèy pè. kolo yo. Ebyen fanm nou konnen Anpami te jwenn nan la mezanmi, fanm nan te vrèman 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 sou sa. Ebyen Anpami la mezanmi ki te kase randevou avèk fanm nan, ebyen fanm nan vini la vin rankontre Anpami, ebyen Anpami la mezanmi, nou sonje premye ti fanm nwa li te jwenn nan kote Anpami te rale zam sou li, ebyen li te fè fanm nan vin ba l sèvis la lakay li, ebyen fanm sa tou rete madanm Anpami mezanmi, Anpami vin gon sèl jènjan nan kò l, nou pa konn kote misye ranmase jènjan sa, kiyès ki kite l pou li, ebyen misye la ki vrèman vrèman vin gon jènjan egzajere mezanmi, ebyen misye konpòte l kòm yon bòs mezanmi, nou wè misye ap mete yon pakèt bagay sou li, e yon bòs epi yon gangstè tou. Paske misye pa janm pa fleng li sou li mezanmi, tout kote l pase zam li bò kote l mezanmi, se gade a goch a dwat kote ènmi ap sòti. Ebyen la mezanmi, ebyen misye la deside pot fanm sa bay bèl papi. Nou konnen bèl papi, kisa l te pran nan ni a, èske l pral asepte fanm sa? Nou konnen bèl papi ki te gentan blame Anpami deja, li di li pa bezwen fanm li menm. L ap ret konsa jan l ye a paske fanm fè l twòp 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 move bagay mezanmi ebyen li pa bezwen fanm ankò. Mezanmi n ap di w pa bliye abòne avèk chanèl la peze bouton wouj ki make s'abonner an pou w abòne avèk chanèl la peze ti klòch de notifikasyon an aktive l pou tout konsa ou p ap janm rate okenn nan nouvo videyo nou yo. Jan nou di w li an mezanmi pataje videyo an sou tout rezo sosyo yo. Pataje l, pataje l tout kote w pase, pataje videyo an, pataje link la, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, sou tout gwoup WhatsApp yo mezanmi, ebyen pataje videyo an.